Randevou avèk Patrick, yon espas pou grandi. Men 5 bagay ou dwe travay sou yo si w vle transfòme lavi w. Paske mond sa ke w ap viv la, pa gon kesyon ni de chans, ni de lieu de naissance. Men si ou mete an aplikasyon 5 sa ke m di yo, m sur et certain w ap rive travay sou tèt ou, w ap vin yon meyè vèsyon de pwòp ou menm e siksè a, m ba w garanti l p ap lwen. Men jis avan nou rantre nan devlopman 5 pwen sa yo, lèse m swete w byenvini sou chanèl sa. Mèsi a ou menm ki deja abòne. Ou menm ki poko fè sa, m ap envite w ale peze sou bouton subscribe la. Se sèl fason ou kapab ankouraje nou. Epi ou menm egalman ki fèk rejwenn nou, n ap envite w osi pou w kapab share li a yon zanmi. Paske n sur et certain gen yon moun kèlkonk k ap pase pa yon sitiyasyon difisil e ke videyo sa li pral pèmèt ke li refè l yon meyè sante mantal. Alò, jan m sot di a, men 5 eleman m ap envite w pou travay sou li si ou vle vin yon meyè vèsyon de ou menm. Premye sa m ap envite w pou w travay sou li se ta mission de vie. Ou konn yonn nan pi gwo trajedi ke yon moun kapab konnen nan lavi, se pa echèk non. Se lè w ap viv san objektif. Paske nòmalman, objektif la se kisa l fè? Li pèmèt ke menm lè ou t ap pase pa de sitiyasyon difisil, w ap jwenn kouraj, w ap jwenn fòs pou ale de lavan. E se sa k fè yon moun ki gen yon mission de vie, yon moun ki gen objektif, li kapab toujou tonbe, li kapab toujou febli, men l p ap rete atè a. Paske l ap fikse zye l sou sa ke li vle atenn kòm objektif la. Gen anpil nan nou, malerezman, ki rive nan wout, ki abandone, se paske tou senpleman nou pa t gen yon objektif de vi, nou pa t gen yon mission de vie, e nou pa t rete atache ansanm avèk li. E yonn nan bagay mission de vie a li fè lakay ou, se ke li ede w a fè yon ansanm de kesyonman. Yonn nan premye kesyonman, se ke ou kapab di kisa ke mwen ta renmen reyalize pou vi m e kisa osi m ta renmen lese pou jenerasyon fiti la. Paske yon moun ki vin viv nan mond sa, ou pa make mond sa de manyè pozitiv, byen antandi, pou mwen, se yon moun ki pa t menm bezwen viv. Dezyèm eleman ou bezwen travay sou li, se la gestion de ton temps. Pa bliye nan mond lan nou tout nou gen 24 è. Sa ki enpòtan se pa 24 è a non men se kisa w fè, kòman w jere 24 è sa. Gen anpil nan nou malerezman nou mal itilize 24 è sa. E se sa k fè ou dwe aprann fè sa n rele yon planifikasyon de 24 è sa. Kòman, kisa w mete ladan l kòm kontni. Lè w leve le maten, kisa w fè? Aprè 1, de 7 è a 8 è, de 8 è a 9 è, kisa ke w mete kòm kontni nan jesyon tan sa? Èske ou pran tan w se sou rezo sosyo sèlman w rete, oubyen èske w bay tèt ou des objectifs de vie? Sa kapab rive ke nan moman m ap pale avèk ou a, ou poko ap travay, men si w p ap travay, gen yon lòt bagay ou kapab fè pou konpanse, ebyen, vid sa a ki pou pèmèt ke ou anmagazine des konesans, lè ke opòtinite a l prezante, ebyen, kounye a w kapab itilize l. Paske gen anpil nan nou ki chita k ap tann opòtinite, men ki pa prepare pou opòtinite a. Donk, sa m ap envite w fè la, se aprann jere tan w byen e aprann prepare pou tout opòtinite k ap vini a ou menm. Paske yonn nan bagay ki bèl nan lavi, opòtinite yo, y ap vini kanmenm, e sètèn fwa, yo vini nan moman w pa ta panse. Men ou menm, kisa w fè pou w kapab sezi opòtinite sa? Èske pa egzanp, si yo ofri w tèl travay, ou pral di, m pa gen konpetans pou li? Yon travay petèt tout, menm le commun des mortels te kapab fè. Men se paske w pa t travay sou tèt ou, travay sou konpetans ou, travay sou jesyon tan w, ki fè ke ou pa rive sezi opòtinite sa. Paske ou wè, menm lè rezo sosyo, se yon inivèsite virtyèl ke l ye. Ou kapab itilize l pou pèmèt ke ou rive sòti tèt ou. Twazyèm eleman ou bezwen travay sou li, se kapasite pou kapab kominike. Gen anpil moun ki gen de brillantes idées. Gen anpil moun ki gen de kapasite ekstraòdinè, men yo pa konn kòman pou yo vann lide a. Donk, la capacité de communication se yon eleman ki ekstrèmman enpòtan. Se sa ke nan gwo fransè yo rele l'arme de la dialectique. Kòman pou w kapab kominike, kòman pou w kapab dyaloge. Donk, ou menm nan moman sa k ap swiv videyo sa, li ekstrèmman enpòtan pou travay sou art oratwa w, sou fason ke w dwe pale, sou atitid ou, sou konpòteman w. Lè pa egzanp ou anfas a yon moun, pou konnen kisa w dwe di, kisa w pa dwe di, pou konnen kòman w kapab veyikile mesaj la. Paske anpil moun echwe nan lavi, se pa paske yo pa de briyan entèlektyèl, men se paske tou senpleman yo pa konn kòman pou yo pale a moun. Donk ou bezwen sou pou travay sou kapasite a kominike w, kapasite de kominikasyon w, ou bezwen travay sou sa. Katriyèm bagay ou bezwen travay sou li, se jesyon finans ou, jesyon lajan w. Paske pa gen okenn moun ki kapab vini lib finansyèman pa aza. Lajan l bezwen yon direksyon. Ou bezwen pou w aprann jere l byen. Lè w gen yon kòb nan men w, li pa sifi pou w gen kòb la, men li enpòtan pou w aprann chita pou fè yon bidjè. Pou di, jodi a, pa egzanp, m ap depanse 10 dola, e nan kisa m ap depanse 10 dola la? Demen, m ap depanse 20, men nan kisa m ap depanse l? E lè ou aprann fè jesyon rasyonèl de lajan w, l ap difisil pou lajan kouri lwen w. Gen anpil moun ki finansyèman esklav jounen jodi a, se paske tou senpleman yo pa aprann bati yon bidjè pou yo konnen kisa yo dwe fè, ki limit yo, e pou konnen osi ke lajan se yon bon sèvitè, men se yon movè mèt. Si ou pa gen yon bidjè, si ou pa bati yon plan, lajan la ap antre nan men w, nan men dwat la, l ap soti nan men goch la. Men si w gen yon bidjè ki bati, w ap kapab fè yon jesyon rasyonèl de li, piske w ap konnen jodi a ou dwe depanse tan, demen ou dwe depanse tan, men konbyen w dwe ekonomize, e se an fonksyon de sa, ebyen, w ap kapab rive soti tèt ou. Mwen menm k ap pale avè w la, mwen te gen endisiplin finansyè lakay mwen osi. Men jounen jodi a, kisa m eseye fè? Mwen chita, mwen aprann fikse tèt mwen dè objektif, bati yon bidjè, e an fonksyon de bidjè sa ke m bati a, sa pèmèt ke gen de bagay ke m kapab rive reyalize. Donk, moun ki anfas ou a, li pa vin di w yon bagay ke li menm li pa eksperimante. E se sa k fè m ap envite w pou chita tèt repoze, pou bati yon bidjè, e wè si pa egzanp ou antre 10 dola, nan ki sans ou pral oryante 10 dola sa. Paske pi gwo siksè yon moun kapab konnen nan lavi, se lè w gen yon libète finansyè. Se lè ou konn kòman pou ou jere lajan w. Se pi gwo mal ke mond lan ap konnen jounen jodi a. Anpil moun ap touche gwo lajan, men pe nan yo rive reyalize de grann choz. Paske tou senpleman, yo gen endisiplin finansyè. Senkyèm e dènye bagay m ap envite w pou w travay sou li, ou pa ta fè yon lide de sa, se travay sou gratitid ou. Le pli souvan, mwen menm ansanm avèk ou, nou pa aprann apresye sa nou genyen. Nou pa aprann valorize sa k nan antouraj nou. N ap tann de bagay ki poko vini, e sa n genyen an, nou pa aprann valorize l. M ap envite w nan moman sa, pou w kapab pran yon ti fèy papye e ekri sou li ki bagay ki pi enpòtan w rive reyalize e ke w dwe kiltive gratitid pou li. Ki bèl bagay ki te reyalize pandan jounen ou e ke oswa avan w dòmi, ou note nan kaye w. Èske pa egzanp, se yon moun ki te fè w dibyen? Èske se yon chapit ou te li nan yon liv? Èske pa egzanp, se yon dekouvèt ou te fè sou rezo sosyo? Aprann valorize kèlkeswa sa ke w reyalize a. Lè ou kiltive gratitid, l ap pèmèt ou grandi e l ap pèmèt osi ke mantalman ou wè bagay yo yon lòt jan. Paske le pli souvan, sa k fè w wè bagay yo nan sans negatif, se paske tou senpleman ou pa aprann valorize sa w genyen. Donk, lavi, li p ap transfòme an yon jou. Lavi, l ap transfòme apati de sa ke w ap fè chak jou. Premyèman, travay sou misyon de vi w. Dezyèmman, fikse tèt ou dè objektif. Twazyèmman, se pou w aprann jere finans ou. Katriyèmman, jere osi tan w. E senkyèmman, travay sou gratitid ou. Paske yonn nan bagay pou konnen, lavi p ap tann ou. Se ou k pou mache kontre l. Mache kontre rèv ou, e se sa k ap pèmèt ke ou rive konnen siksè nan lavi. Si videyo sa te fè w plezi, gen yon grenn bagay w ap fè, abòne avèk chanèl la. Pataje l avèk yon zanmi, paske m si e sèten l ap ede l a refè yon meyè sante mantal. Epi jan m toujou di a, wè bonè w, li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. Se te Patrick Cadestin. A la pwochèn.